Bonjou, bonswa tout moun, sa depann nan lè ke ou kapab gade show sa. Jodi a, ou gen Breezy Boy ki la ansanm avèk nou nan IRN, ki yon emisyon ke Info Rap Nòdwès pote pou ou ansanm avèk PMG ki se Parallel Media Group. Bonswa Breezy Boy, ou nan IRN pou kounye a, se yon plezi pou nou aprè 84 èdtan ke ou pase nan gadavi. Kijan sa te ye? Bon, bonjou, bonswa, IRN, tout fanatik rap kreyòl, sa depan de lè nou pral resevwa entèvyou sa a. E se yon plezi pou m la avèk nou jodi a, pou m al eksplike nou kòman sa te ye pou mwen nan 84 è de tan sa nan gadavi. Ok, e Breezy, avan n ale pi lwen nan sijè prensipal la, ki se koz arestasyon ou, èske ou ka di nou kijan sante mantal ou ye pou kounye a? Bon, gras a Dye, tout bagay ok, malgre gen de bagay nou poko ka fin imajine yo kòman sa te fè rive, men gen de bagay lè yo rive nan vi a, ou oblije aksepte yo. Men tou depandaman de jan sa ye, m panse. Tout bagay ok. Ak Jezi, tout va byen. Ok Breezy Boy. Ok, kesyon an pou kounye a, kisa k koz ou te jwenn arestasyon ou? Bon, pou kòmanse se yon long istwa. Se mwen avèk yon jij ki t ap viv nan yon apatman, nou de a. E nou gen yon salon pou nou de, chanm yo endepandan, chak moun gen kle pa yo nan men yo. Epi, ensidan ki vin rive, misye se yon nèg ki toujou pwopoze m pou nou sòti, men m pa janm negosye. E li toujou ap di m, ofri m, m pa pran lajan, li toujou ap di m pa janm mande l poukisa m oblije konsa avè l nan kay la. Epi, se konsa misye vin fè yon akizasyon sou mwen. Li di l gen yon kòb nan chanm li, li fè yon pèt, li pa konn konbyen l te genyen e li pa konn konbyen l pèdi. Se konsa arestasyon m arive fèt. Ok, men pou ou menm, èske ou panse jij la gen rezon sou ou? Non. Paske m plede non koupab. Men, lè w di ou plede non koupab lan, èske jij ki te kòm jij ki te sou dosye a di ke Breezy ou pa koupab, ou jwenn liberasyon? Bon, ou konnen an Ayiti pa gen jistis. Se Core Group misye menm, misye te mete anfas mwen, komisè li, avoka li. M te jis sèlman gen pwòp avoka pa m avèk fanmi pa m ki te prezan. E tou sa yo te bezwen fè, yo te bezwen fè yon lajan sou mwen. Se selon de jan m viv, jan m vire, jan m fonksyone. Misye konnen m gen paran lòt bò, manman, papa. Li konnen m gen yon grann fanmi. Kòb la li te bezwen fè a, li te mande yon tarif de 120 000 dola, li estime ke l pèdi. Lè yo mande l pou l bay yon balans apwoksimativ, se sa l te di pou yo ba li 120 000. Men komisè a, Jezi te antre nan konsyans li, li te di, ki moun moun sa ta ye ann Ayiti pou gen 120 000 dola yon kote, epi pou gon kòb yon kote pou fè yon pèd? Ou pa konn konbyen w te gen, lè fini w pa konn konbyen w pèdi. Ou pa gen pòt ki enfrakte, pa gen vit ki brize. E de plis, pa gen okenn tras, okenn prèv ki pwouve w ke m te antre nan chanm misye. Selon konsta ke yo fè. Kiyès ki te fè konsta a? Kòm misye se yon jij, èske se li menm ki te fè konsta a oubyen se yon lòt jij li te rele pou fè konsta a? Misye te fè konsta tèt pa l, pote pwosè vèbal li ale. Men, kòm fanmi pa m te mete pye yo nan koze a, yo te voye fè konsta tou. Selon sa yo te jwenn, pa gen okenn tras ke m te gen posiblite pou m ta antre nan chanm misye. Ok. Men avan sa tou, misye pa t gentan di, bon, Breezy, misye pa t rive jwenn ou pou l di, Breezy, ou konnen m gen yon kòb ki pèdi? Oubyen li te rele w nan biwo, li pale avè w, misye pa t janm fè yon aksyon konsa tou? Ben wi. Nan lendi ki te 11 novanm 2019, si m ap byen raple m, misye te rele m nan kabinè li pakè a. Men se nan telefòn. Telefòn mwen te fèmen, lè m ouvri telefòn mwen, m jwenn 2 missed call. Epi lè m jwenn yo san ezitasyon, m retounen misye call la back. Lè m rive, li di m vin jwenn li nan pakè a, epi m al jwenn li. Lè m rive, nou chita pale, misye di m men tèl ensidan k pase o kou de la semèn, li gen yon kòb ki pèdi, li pa konn konbyen l ye, M pa konn konbyen l pèdi. Men anvan sa tou, misye nan, au cours de la week-end, misye t ale Basen Ble. Nan lendi, misye vini nan vil la. Se nan menm lendi sa, li rele m pakè. Li rele m pakè, epi m di, poukisa se jodi a li deside avwe m sa, pandan tout semèn nan ou gen pèd la ki fèt, ou pa t janm avwe m sa? Li di m, men non, se kounye a l deside avwe m sa. M di, ben oke. Kòm ou granmoun, kle kay ou pa konn nan men m, so, chache regleman kòb ou. Epi misye di, enben kòm se konsa sa ye, ann fèmen sa, l ap trete sa lajistis. M di, enben oke, m ap tann li. Epi m desann lakay mwen. Ok, men pouki tou lè ou te sot nan biwo jij la, ou pa t chwazi al kouche yon rapò pou di, bon, e men ki akizasyon m resevwa kòm menas, men sa yon jij di, e m konnen m pa fè sa vre, poukisa w pa t fè sa? Bon, m pa t fè sa, se paske m te kwè sa rien n'était, m konnen m se yon nèg ki diy avèk tèt mwen, fason paran m leve m, m pa t gen karaktè sa e gen sans sa lakay mwen manyen bagay ki pa pou mwen. Swa jamè de ma vie m potko janm konn manyen anyen ki pa pou mwen e jiska 22 zan daj mwen. Ok, men kounye a ou libere, m panse si ou libere sè ke paran w jwenn yon antant e ke li ba yon kòb kanmenm pou libere, men konbyen kòb sa kapab ye? Bon, pou m retounen sou pwen sa a, lè komisè a te antre nan konsyans, li te di misye kòb la pa ka nan 120 mil, retouche dosye a ankò, rebalanse balans kòb la yon lòt a pri apwoksimatif. Misye di oke, kòm li gen pou l vwayaje, pou yo ba li 1500 dola ameriken e avèk 40 mil dola ayisyen. Men kòm te gen tonton m, yon gran frè mwen ki te la, ki te prezan pou mwen, Mèt Edy Eugène, epi Kenòl Bouquet, se moun sa yo ki te la avèk avoka Jean Jean Moreau. Epi se tonton m ki te la prezan an, li te di, Èske m te pran kòb konsa? M di non. Epi li pa t di wi ni non ke li t ap bay kòb la, li jis leve, li vire l ale. Epi pou menm madi sa, yo te bouche m nan gadavi, m rete m fè mèkredi, m fè jedi. Nan jedi m te gen pou m gen liberasyon m, yo ba misye kòb lan, ki se 1000 dola ameriken, aprè tout negosyasyon papa m fè avèk misye. Misye te gen perèz, li fè w pa lage m nan jedi, se paske li di li pa t panse m te gen tout moun sa yo dèyè m, li pa t konnen fanmi m an swa, men gras Bondye nan vandredi a midi m jwenn liberasyon m, se lè l kite vil la li te vle pou m te gen liberasyon m paske li te gen perèz de sa l fè a, sa l fè a li konnen l, e mwen menm m ap di sa ankò, se pou sa m fè m pè. Jis devan Bondye, m rekonèt mwen pa konn anyen e Bondye gen pou jije misye. Ok, men aprè sa k fin pase a, ou jwenn liberasyon w, kijan sa ye pou ou menm ak manmi w, papa w? Bon, ou konnen depi paran w deja konnen kiyès ou ye, yo gen konfyans nan ou, gen de bagay yo konnen ou p ap mele nan yo. Sa pa tèlman trakase yo, men le pli di sa k ba yo pwoblèm se paske tach sa a se yon bagay ki di lè l sou ou nan sosyete a. Paske moun ki pa konnen w ka toujou gen dout ke ou fè l, men moun ki konnen w an swa, y ap di tip de moun tankou m, moun ki konnen fanmi m, y ap di bagay konsa pa pou mwen. Se sa k fè papa m, manman m, malgre sa fè yo mal, repitasyon m sal, repitasyon fanmi an sal, e zanmi ki bò kote m, sa ki pwòch mwen, so se tout yon, m ka di w se tout yon popilasyon ke yo afekte avèk tach konsa. Bon, Brizzy, anfèt, jan w pale a, sa montre ke se yon akizasyon ke yo fè sou ou. Èske w panse fè yon revanj? Si wi, pa ki fason? Egzakteman, se yon akizasyon, men m pa gen okenn revanj pou m fè anvè misye. Gon Bondye ki la, k ap gade. E gen yon pwovèb granmoun ki di konsa, bat chyen an tann mèt li. So, lajan misye nan men l, gras Bondye m gen liberasyon m nan men m. Kite l fleri ak lajan l, kite l manje lajan l, kite l penpennen avèk lajan l. Ok, men aprè tout pale sa n fè, li t ap difisil pou nou pa ta konnen non jij la k fè sa. Èske ou an mezi pou bay non jij la? Bon, si misye pa t pè sal non m, m pa ka pè site non l. Misye rele Durosier Fresnel. Nèg Basen Ble. Ah, ebyen ok Breezy, mèsi men lòt bagay, souvan lè atis yo sòti nan prizon oubyen gen yon bagay ki rive yo, toujou gen yon mizik pou make enpas difisil sa, ou panse a fè yon mizik? Wi, se manadjè m epi tout staff 3 Art lan, n ap òganize nou nan mwa sa la gen yon track ki pou sòti k ap rele 84 è de tan gadavi. E Breezy, nou diw mèsi, IEN remèsye w, chak grenn fanatik remèsye w pou tan ke w te pase ak nou, Parallel Media Group remèsye w tou pou prezans ou. Se te yon plezi, yon lòt fwa. E mèsi ou menm IRN, espesyalman Bob Doll, PMG, Parallel Media Group, e Mike ki dèyè kamera a la. So mèsi anpil mesye paske se yon bòn posibilite pou nou te fè m pase mesaj la paske m konnen gen yon popilasyon k ap atann, ki t ap atann a sa, ke yo t ap tann vrè vèsyon an nan men m. E m panse tout moun ap jwenn, tout moun, m panse nou gen tout done yo nan men nou kounye a, n ap konnen reyalite a.